Kòman lavi w ye la menm nan moman? Tout bagay poze. Ok, tout bagay poze. Ban m di w, e kesyon polisye dènyèman la, e moun yo ap pale yo di polisye yo kidnape yon polisye. Èske Gran Ravin, nan Kalòj Gran Ravin li ye? Polisye? Polisye, yon polisye. Ah mwen m pa sa yo m pa konnen m pa bagay sa yo m pa ladan yon polisye konprann ou konnen yon polisye pa ou konnen yon polisye ou konnen menm moun nan menm jan e menm moun avè nou yo ye menm moun sa yo pa gen anyen nan men ou konprann. Moun sa yo pa gen anyen nan Dekolin lakay nou l te ye? Non moun sa pa t lakay nou monchè. Enben banm banm pale avèk pale avèk pèp la de pitit Titi an menm kòman sa kòman sa te pa. Yeah. Pitit Titi an, kòman kòman sa te pase? Alafen, kisa k te vin fèt? Misye lage nòmalman, sen e sof, li pa pran kou, li pa gen anyen. Ah bon, ou konnen nou pa la, ou konnen nou pa la pou n maltrete moun menn, nou pa la pou n fè moun. Ou konn reyalite, ou konn reyalite Ayiti a ki jan li ye deja frè. Alèz. Da konprann depi yon nèg ap fè, depi yon nèg ou di w ap fè sosyal, ou konnen Gran Ravin reprezante nan sosyal tou nou menm nou pa gen anyen nan men nou. Gon moun ki di piga e rizèz w ap fè Ti Lapli. Rizèz nan kisa? Non, yo anba live la la mwen yo fek lage l la. Rizèz nan kisa? Rizèz nan jan w ap pale a. Nan ki fason m ap pale? Non, moun yo k ap di l. Yo di Ti Lapli rizyèz. Èske Jenèf la, èske Jenèf la gen pwoblèm avè w nan moman la, Ti Lapli oubyen l pa gen pwoblèm avè w? M pa janm gen pwoblèm a moun frè m. Ou pa janm gen pwoblèm avè. Kòman nèg yo reyaksyone swit avèk bagay ki vin pase a epi yo menm yo etabli lòd pa yo ke pou kidnaping pa fèt bagay sa yo. Kòman yo reyaji fas avè w menm? Kòm mwen konnen ou menm ou pa fanmi, se alye w ye. Banm di nou grenn bagay, banm di nou, banm, banm pale pou peyi a konprann mwen. Banm di nou grenn bagay mesye. Ou wè mwen menm? M se sèl nèg ki, ou konprann, ki fè tout estrateji, ki bay leta tout espas, tout tou vid kote pou yo pase, pou yo wè kòman y a, ou konprann, kòman y a jwenn sitiyasyon geto pou kriz, pou kriz ensekirite a, ou konprann, pou fe, pou fe sa kase nan peyi a menm, pou pa gen bagay sa a ap repete. Mwen, m se yon moun ki jwe, ki rele yon ta de moun, ki dyaloge ansanm avè yo, ki anndan Leta, ki di men kisa pou yo fè kòm estrateji. Paske si yo pa fè yo jounen jodi a, n ap gen, ou konprann, peyi a ap vire sou yon pakèt bagay k ap bay peyi a pwoblèm. Konbyen kouche m dekouche ban m nèg. Sa vle di ke menn, m pale, m dyaloge. Men si jounen, kalkile w byen pou w wè menn. Vrèman vre, nou antre konprann, konnen Leta konprann ka pran reskonsablite l. A yon pakèt ti jèn k ap kenbe zam, sa k ka jwenn travay al travay. Sa k ka al lekòl tou al aprann yon metye tou al aprann li. M konnen Leta konprann t ap ankadre nou pandan nou fè lapè, konprann. M panse se yon lapè fèt, m panse, w konprann, lapè se yon bagay, w konprann, ki fè pati Leta, w konprann, ki ka ede Leta jwenn kèk enfòmasyon. Lapè nan geto, mezanmi, kalkile byen pou nou wè. Lè w ap pran vilaj, w ap pran gran ravin, nèg yo te konnen nou pa gen anyen nan men nou. Men si Leta pa pran responsablite ansanm avè nou, yon mwa pase, 2 mwa pase, 3 mwa pase, 4 mwa pase. Men, si Leta pa janm di nou anyen, Leta gon, Leta gon plan. Men, si Leta konprann Leta, si Leta gon plan, si ou di l gon plan, èske plan sa parèt anfas nou deja oubyen nou wè plan an oubyen èske se jis pou di l pou fawouche yo? Kòman, kòman, 4 mwa, pandan 4 mwa nèg yo pa janm di anyen, yo pa pran okenn inisyativ pou yo wè si lapè a te ka etabli tout bon vre non sans tankou pou mete yon seri de bagay ki pou te ka reyabilite jèn yo pou retire zam nan nan men yo avèk bagay sa yo pa gen lekòl pwofesyonèl ki kòmanse pandan lapè sa pa gen tankou sant de sante bagay sa yo ki kòmanse nan gran ravin ni nan ti bwa ni nan zòn sa yo pa gen okenn anyen ki kòmanse tankou pou di y ap bati lekòl bagay sa yo. Mwen plis ka pale pou vilaj, mwen plis ka pale pou Vilaj de Dye avèk Gran Ravin paske m plis konn reyalite nèg sa yo, ou konprann. Men, ou konprann, tankou bagay ti bwa, lòt geto yo, m pa tèlman konn reyalite nèg sa yo kòman. Nan vilaj avèk Gran Ravin, pa gen anyen ki kòmanse konstwi anyen tankou bò lanmè. Vilaj de Dye nan, bò, gon lanmè k ap gaspiye, lanmè sa a gen richès ladan. Si nèg yo di y ap mete endistri pou pran yon seri de. de prason nan lanmè sa, e lòt moun k ap vin pran ladan. Ou konn lanmè a se yon richès li ye dabò. Oh, richès sa, anpil moun konn vin ak ti bokit yo pa dèyè a, kwit ou konn tande Vilaj de Dye konsa yo vin dèyè prason dèyè a. M toujou ap swiv sa. Ban m di w yon grenn bagay pou peyi a tande. Ban m di w yon grenn bagay pou peyi a tande. Sa ka rive, tout moun k ap fè lonbi pa yo, tout moun k ap di, tout moun k ap vin ak kòmantè pa yo, tout moun k ap vini a chanson pa yo. Men mwen menm, w konprann, mwen m se yon moun, w konprann, m toujou rilaks ak konsyans mwen, m toujou, w konprann, tout sa m fè m kanpe dèyè l. M pa gen anyen m fè, w konprann, m pa gen anyen, w konprann, mwen m fè, w konprann, k ap wè la m pa kanpe dèyè l. Sa vle di ke m gentan, m gentan, w konprann, nou gran nou pakèt ti gason nou ye. On pakèt ti gason nou ye, nou pa ti fi menn, nou pa lach. Tou senpleman menn si w konprann leta, si leta vle pran reskonsablite avè nou e pou leta konprann e pou leta pran reskonsablite la ansanm avè nou. Paske nou menn nou pa pwodui zam menn. Nou pa pwodui zam, ni nou pa gen konprann nou e diran tan w tande Ayiti ap fonksyone, ou toujou tande gen magazen diri wi. Ou toujou tande konprann gen magazen mayi. Ou toujou tande konprann gen magazen ble. Ou toujou tande gen magazen tout lòt bagay men ou pa janm tande gen ou pa janm pase Ayiti pou tande gen yon magazen zam non menn. Men zam yo pa pakèt. Men konprann zam yo pa pakèt. Men kounya jounen jodi a menn si nou menm ki gen volonte konprann ki konprann ki yon viktim konprann nan popilasyon an menn si nou se yon viktim se leta k lakòz nou viktim wi menn paske si nou te gen yon peyi nou te gen yon leta ki kwè nan dyalòg. Konprann ki ta pou etabli yon vrèman dyalòg nan peyi a, yon dyalòg jeneral nan peyi a. M panse jounen jodi a, kriz sa t gen nan peyi a pa t ap genyen l non. Nou menm, sa vle di ke lè w voye je w men nou gen yon pakèt ti jèn ki gentan nan zam, ki gentan nan zam ilegal deja. Tout sa w mande Leta pou pran responsablite ansanm avè l, li pa vle pran responsablite ansanm avè l. Lè w gen pil ti jèn sa yo ki gen madanm, ki gen manman, ki gen pitit, menm k ap viv nan geto a. W konprann, depi nèg la wè nèg la a zam, detanzantan, w konprann yon ti zanmi, ki pa nan domèn nan ap vin mande l. Mwen menm sitou mwen menm, m son pwoblèm. Mwen menm m la, moun nan gen pwoblèm lekòl, se mwen menm. Moun nan bezwen yon sandal, se mwen menm. Moun nan malad, li gen moun li malad, moun nan lopital pou sezaryèn, se mwen menm moun nan ki. Sa vle di tout ka ou konprann ou konnen yon moun gen anndan grav, li pa gen lòt moun l ap vin mete lapli. Kounye a jounen jodi a la a, si ou pa gen yon leta ki pran responsablite popilasyon an, lè w voye je w ou menm ki yon jèn ki gen ki pran responsablite popilasyon, ki pran responsablite w, tout jan ou pran ou wè moun nan vini pou grangou, ou pa ka pa fè pa fè pou konnen pou jere grangou l, paske grangou lan vann pa yon bagay ki dous. Paske nou jounen jodi a menm lè w ap voye je w, ou wè yon ta de moun nan peyi a ki di yo konprann yo se yon avni pou peyi a. Konprann k ki di yo konprann yo wè kouman peyi fèt. Yo voye je wè kouman peyi fèt men yo pa pran responsablite yo lan peyi a. Sa yo pral fè ankò e kandida yo pral poze kandida pandan yo gen lajan ki ka bati faktori, ki ka fè yon pakèt bagay, ki ka ede ti jèn nan peyi a. Sa yo pral fè, se antre yo pral foure kò yo, antre yo anndan sistèm nan ankò pou yo fè peyi a vin pi mal. Nou menm menm, si nou ka pran ti ba, si nou ka pran yon ti mwayen menn pou nou menn, paske zam nan gentan nan men nou Jake, sou kenenpòt fòm wi baz. Ou toujou tande menn, depi w gen zam ilegal nan men w menn, èvè jan leta pa mete estrateji pou yo wè kòman yo ta retire l nan men w non, ke detwi vi w non menn. Paske nou deja konnen leta, nou pa gon leta ki la pou konstwi menm. E m toujou di l nan emisyon yo wi. Se, bon, byen ke depoze l atè a difisil pou nou, m pa konnen depan de depoze l atè a jan n ap depoze l atè, men m toujou di si n pa depoze l atè, y ap depoze n atè wi. Paske se konsa m wè nèg yo mete règ zewo tolerans lan ankò. E pa depoze ou pa ta depoze l. Se ki a ki estrateji w ap depoze l ya? Èske fòk gon leta ki pran responsablite l pou depoze l? Men èske ou ka rete konsa pandan w gen èlmi ou gen anfas, ou konprann leta pa deside nan anyen, leta konprann dakò jan w kanpe a, èske ou ka rete konsa ou di leta men zam nan? Sou kenenpòt fòm, sou kenenpòt fòm, menm si leta ta ba w vag. Leta dakò jan w kanpe a. Ou pral detwi. Ou di leta dakò jan w kanpe a. Se jan w kanpe a t nan avantaj yo menn. Ou deja konnen ou pran nan kenenpòt sitiyasyon menn. Fòk ou gen zam ilegal la menn. Sa vle di ki gen yon avantay ladann. Ou menm kounya la ou menm ki gentan gen èlmi ki gen anfas. Èske ou ka rete konsa ou konprann ou di ou konprann. Ou rele la ou di ou rele lapolis ou di men zam yo epi tou demen si ou konprann lè w voye je w wè èlmi an ou konprann ap vin detwi w. Ap vin bat moun lakay ou a gwaz. Ou konprann ap vin koupe tèt ou. Èske w ap dakò l? Ou pap janm dakò l menn. Ou konprann nan san gon bagay ki di w konsa, nan san nan san nèt menn. Tou senpleman menn, lè ou konprann, lè leta pran chwazi pran responsablite l yo fè yon dyalòg jeneral nan peyi a menn. Pou yo wè si y a konstwi Ayiti. Ou konprann y a fè tout, y a fè ti nèg geto konnen. Men ti lantan leta kanpe menn y ap goumen pou pòch yo sèlman. Y ap goumen pou, y ap goumen ou konprann pou madanm yo, pitit yo, fanmi yo sèlman. Ou konprann? Ekip pa yo sèlman. Lè sa a, ou konprann? Depi nou gon leta, nou gon leta, mwen wè Ayiti, Ayiti mande yon dyalòg jeneral menn, pou tout moun, espesyalman. Ou wè diran tan, ou konprann, peyi a pa ka gon dyalòg jeneral, Ayiti p ap janm konstwi, tande frè. Èske sa vin, sa, anpil moun ap poze kesyon sa, ki relasyon ou menm ansanm avèk Morvan pou arive e, kòman m te kapab di sa, pale an dirèk ansanm avèk misye, m kwè, swa l anrejistre oubyen w t ap pale an dirèk ou pa konn yon bagay konsa, m pa raple m ke yo t ap di m. E ki relasyon ou menm avèk misye? Epi lè fini tou, èske G9 pale avè w vrèman vre pou yo di w ou deyò nan G9 ou di mwens èske nèg G9, kòman nèg yo reyaksyone? Ou pa twò reponn kesyon sa twòp paske m poze w li deja, m wè w pase sou li. Ban m di w, m pa fè nèg G9 anyen ki mal, tande frè. M pa fè nèg G9 anyen ki mal. Mwen menm se sèl nèg ki renmen, ou konnen m se sèl nèg Jonas ki kwè nan dyalòg anpil. Ou wè nèg sa yo, lè w ap pran egzanp, w ap pran Ezekyèl, w ap pran Babekyou, w ap pran Eska, w ap pran Krisla, w ap pran Sonsonn, w ap pran Nikanò. Ou wè nèg sa yo, ou konprann, si te gen leta nan peyi a, nèg sa yo te ka ankadre yo. Si jounen jodi a nèg yo chwazi nou te yon èlmi pou yo, nou te fè 3 zan ap goumen ansanm avè yo. Yo di yo p ap tire kout bal avè nou ankò. Nou chwazi fè lapè. Men poukisa leta li menm ki pran, ki konprann ki dwe chak grenn Ayisyen sekirite, pa dakò lapè a etabli menm? Poukisa yo pa dakò l etabli? Sa k fè w di, sa k fè w di leta pa dakò l? Sa k fè w di leta pa dakò l? Ban m di w, sa k fè m di leta pa dakò l, paske m wè leta pa ateri. Si yo konprann leta, ban m di w, ban m di w grenn bagay Jonas, gen tou vid ou jwenn. Gen espas ou jwenn. E menm jan si w gon fanm Jonas, dayè w ap fonksyone, ou gen, ou konprann ou gen, w ap fonksyone nan lajan menn. Ou pa pran kal, kay li pa fri. Ou konprann kay li pa meble. Ou konnen menn l ap fè, l ap pral jwenn yon lòt nèg menn. Sou ki nenpòt fa, paske gen espas vid ou kite yon vagabon ap Ban m di w yon bagay Ti Lapli. Yo fè konnen, yo fè konnen, anpil moun fè konnen, si ke yo lage Jenèf la la, rapid rapid, rapid rapid opozisyon ap pran. Èske se vre? Banm di w, wè mwen menm, m gon grenn bagay lakay mwen. M konnen w pa, m konnen w pa leklè, m konnen w pa konn nan rizyèz. Wè, yo, m gon grenn bagay lakay mwen menm. Wè si m son moun, si m son moun ki te gon, ki te gon bòs jounen jodi a pou te, ki te pou te pou ede m jere ti mesye yo. Wè mwen menm m pa gen, wè m pa gen moun ki di wè m pa gen. M pa gen ni opozisyon nan bouda m, m pa gen ni pouvwa nan bouda m. Sa w di klè. M ka jwenn moun, m ka jwenn moun ki ka ban m bèl pawòl. Konprann? Men pa gen aksyon, pa gen aksyon k pwodui vre. Sa vle di, sa vle di, sa vle di, nan tou de bò yo, yo ba w dyalòg deja. Kouman Ti Lapli pale? Ti Lapli gen yon bòs, ou pa tande nou gon lekòl pwofesyonèl men, nou pa tande nou gon sant de sante men. E pandansetan nou gen bòs. Ok. Pou n gen bòs kounya la mwen menm, pou n gen bòs, Lè m voye je m wè m gon pakèt ti mesye m konprann ki gen zam ilegal nan men yo, kounye a k ap plenyen ban mwen, k ap plenyen ban mwen maten midi swa, sa konprann vrèman vre pou m ta di yo poze yon tan de bagay pa ta fèt, m pa ka di l, si m ap di konprann nèg la gen tout gwo zam sa nan men l li nan grangou men si m bay espas pou l Paske nèg yo ka manje w si w pa met manje devan yo. Alèz menn. Konprann gen bagay menn, gen bagay menn m pa ka mwen parèt pou, si leta pa dakò pa bon menn, e pa mwen pou parèt pou pi bon non frè. Sa vle di gen yon lojik menn si leta pa pran reskonsablite l a yon ta de ti jèn nan geto m pa kache pale w menn yo pran men e tout moun nan peyi a ka touye wi. Men banm di w ki kòd ou pa konnen epi pou m pa rete kwè ke kidnaping nan pawòl sa tap pran lari si e pat misye kòman kòman bagay sa te pase menm esplike esplike mèsi. Morvens rele m lap pale ansanm avè m li di m konprann Konprann m gen wòlfi lan menm pou m lage l. M di misye pa ka di m bagay konsa m pa yon timoun menn, m pa timoun ki rete a moun menn. Gen bagay ou pa di m menn. Yo konprann m menm si m konprann m al lekòl m pa fini m al m pa fini lekòl men konprann m konn kijan m konpòte m pale a moun. Sa pa pou mwen konprann m konprann fò misye pa konprann konn kòman pou l konprann pou l pale ansanm avè m. Gen bagay pou l pa di m. Dayè konprann ou konn nèg la e djòb li l ap fè menn. Ou konn depi w ap fè djòb Ou konprann gen kad travay wap travay tou nòmal ou konprann fò w fè travay ou kòm sa dwa. Mwen m pa kont Morvin, mwen m pa kont Morvin pou sa l fè a. Sa vle di ke lè yon nèg konprann chwazi nan kad konprann li di l se zanmi w, li chwazi dyaloge ansanm avè w, se paske ou konprann li kòm estrateji. Men vini tou mwen menm, se pou mwen menm. Men sa fè 2 fwa wi Ti Lapli, sa fè 2 fwa wi sa rive w a misye. Wè, non, sa fè lòt premye fwa, se jis misye voye li t ap voye moute. Ou konprann nan fason ou konnen. Gen bagay ki pa bon pou misye selon kapas djòb misye pa pemèt li konprann ta wè m ta wè m nan Jenèf ou konprann se te pwoblèm misye sa. Sa vle di son djòb yo ba li pou yo pou l retire w nan Jenèf. Wè sa vle di yon misyon l genyen. Men misyon l genyen an misye konnen pa gen moun ki ka itilize m fò l konn sa trè byen. Ou konprann, li konnen kòman m ye fonksyone deja, pa gen moun ki ka itilize, ou konprann, ki itilize m. Li konn kòman m fonksyone deja mwen menm. Wè, an, an. E wi a non m gen a moun. Enben, e kesyon, e kesyon, e kesyon, e kidnaping nan, kidnaping ki fèt la, se pou te ka mete manje nan bouch nèg ou yo, ou di mwen se yon kesyon ki pirman, ki pirman politik. Ou fè plan? M pa fè kidnaping frè. Ou fè plan? Fè l pase mizè sa kidnaping menn. Ok. M sou fon plan menn, ou fon plan ou wè pa tande papye pèdi monchè. Ou jere on pran moun ki pi mal bò lakay ou wi ou voye ou voye on pran ou voye moun nan la ale. Si moun nan gen konsyans li menm on pran la jere bagay yo yon lòt fason ou konprann bagay yo konsa wi. Ou fè wawoy, ou fè wawoy. Ok, e plan ou te fè a? Plan nan se yon plan ki pirman politik ou di mwen se pou te mete manje devan bouch E frè frè zam ou yo. Kisa w wè politik fè pou peyi a menn? Pa gen bagay politik nan bagay sa a menn. Sa w wè politik fè pou peyi w menn? Ou wè politik regle anyen pou peyi a menn? Ou pa wè nou gen yon vye sistèm politik menn? Si nou te gen yon bon sistèm politik menn, nou t ap wè gen kèk bagay ou wè k ap fèt nan peyi a la li t ap ka fèt menn. Ok. Tèt chaje. Pase gen yon moun k ap fè m konnen ki di m sa, li di m, Jonas eseye chèche enfòmasyon pou wè. Pase yo fè konnen ke Kesyon kidnaping ke Ti Lapli fè sou Wolf ki pral nan misye ki te ranje pou menm mete misye atè menm. Yo fè m konnen misyon an se te misyon pou tiye misye. Ou menm ou chwazi pran misye. Se sa yo fè m konnen. Gen bagay m pa fè de, gen bagay m pap janm, gen bagay sa yo m pap janm chwazi fè deba sou yo menn. Paske ou konprann, paske mwen menm nan liy, nan liy politik Ayiti, ou konn politik Ayiti se bagay ki sal li ye. Sa vle di ke depi moun nan gentan, depi moun nan gentan rive nan liy politik, depi moun nan gentan rive nan liy politik, ou deja konnen y ap bay tout, tout, tout pwogagann ki gen, ki se, ou konprann, pou yo voye monte menn. Ou konn sa deja. Alèz. Alèz. Li pa jale. Eben, jan moun yo, jan m te di moun yo, emisyon an m pap fè l twò long paske yo di m nèt Ayiti pa bon, m toujou di sa, m ap fè, lè m ap fè live yo, m konn fè l inèdtan, e dezèdtan, men gen moun ki di m Jonas twò long paske nèt la pa bon. E m wè nèt Ti Lapli ap pase byen la. Nèt ou pase swa wi Ti Lapli. M pa konnen nèt mwa m fè. Nèt mwa w fè. E welele wi. E ou jwèt non. Yeah, yeah, moun. Èske ou poko janm ap pale avè m pou wè nèt mwen pa bon menn? Non, non, sa toujou, sa toujou pase swa wi, men moun yo toujou. Tonreze nan kay la, ou wè, Ti Lapli, e pou m kapab di, pou m pa, m pa konnen, si gen moun ki gen kesyon pou ou, E ya poze l anvan m ale, men kanmenm, kanmenm, kisa w ta renmen di avèk popilasyon an pou k ap tande w la nan moman an? Kisa w ta ta konte di? Èske, èske reyèlman w panse lapè Tibwa, gen anpil moun ki ap fè dout nan moman an, èske lapè Tibwa avèk Gran Ravin, èske, e, swit avèk yon seri de evenman k ap pase, èske politik p ap fè nèg yo goumen ankò? Èske Bisantnè ansanm avèk Ezekyèl, ansanm avèk nèg E kòman rele yo nan pòtay Leogane, nèg ti frè yo, nèg balan yo, èske nèg sa yo pa pral nan goumen avèk nèg Bisantnè ankò? Èske ou menm ki pwendvi pa w sou kesyon sa? Mwen m pi pwendvi mwen m pa gen kòmsi lè m ap remanye, m ap reflechi, m ap panse, tou senpleman nou menm nou pa nou pa kòk batay, nou pa la ou konprann pou batay. Sa vle di ke ou konprann, jounen jodi a ou konprann tout moun ka, mwen menm m ka gen yon objektif ki wè ou konprann, m ta renmen popilasyon mwen ou konprann alèz yon fason. Paske goumen an m wè l pa e pa anyen la k ap itil nou, se nou menm k ap k ap detwi pwòp tèt nou ankò. Ou konprann si jous nèg yon nèg la yon nèg ta chwazi, li wè goumen gen yon avantay pou li. Li ka chwazi leve goumen l, men goumen pa nan avantay pèsòn, paske tout moun ap viktim, tout moun tout moun ka viktim nan ou konprann nan batay, paske ou pa konprann, ou pa toujou konnen ou pral batay w ap pot laviktwa, pa met sa nan tèt ou. Depi ou toujou konnen ou pral batay, ou ka viktim, e konsa tou ou ka pot laviktwa tou. E menm jan tou, lè w voye je w tou, ou konprann ou gon goumen kreye, lè w voye je w wè 4, 5 ti jèn, ou alèz avè l ki mouri, lè sa a ou konprann ou wè e pa e pa e pa e pa Dèlmas, e pa Petyon, lè w touye yon lè w touye yon sòlda pou yon lòt lòt kan, e kè w ki kontan, epi tou lè lè w gen youn nan pa w l ap mouri, e kriye w kriye. Ah, jodi an la, jodi an la m kwè nèg yo t ap kriye pou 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 gen anpil nan nèg yo ki t ap kriye la pou patnè a k t ale la wi, sekirite Youri an wi. Anpil nan yo t ap kriye la a, se, ou konnen, Wesly frape misye kèk tan la sou Bèlè. Ou konprann? E jodi an m kwè yo fè antèman misye. Sa vle di nan, ou konprann, nan konfli a, konfli a pa gen ankenn, ankenn anyen l ka fè menn. Jis ou konprann yon bagay pase, ou konprann, nou jis nou mete dyalòg sou sa. Paske yo toujou di w mal tande fè kont. Gen anpil moun ki pa konn reyalite, w konprann, Ayiti. Gen anpil moun ki lòt bò, yo pa konn reyalite Ayiti. Paske chak moun ap lage yon bagay sou nèt la diferan. Sa vle di ke tout moun sa yo, gen anpil moun ki nan dyaspora la yo varye menn. Sa vle di pou nèg moun sa yo se moun ki pou chache yon sikològ ki pou konprann detanzantan paske yo konprann tèt yo pa nan plas yo menn paske yon moun ap bay yon bagay diferan, chak moun ap bay yon bagay diferan. Ou wè lè w gentan fè emisyon an la. Men mwen, mwen, m pa renmen bay bagay diferan non, m renmen bay reyalite a. Non, m ap di w grenn bagay. M ka fè emisyon la, m di w pakèt bagay, ak yon emisyon avè w, m di w pakèt bagay ki bon, ki enpòtan, ou konprann, ki ka itil peyi a. E konsa tou m ap di w grenn bagay, ou konprann, ki ka fè lapati mache, moun ap tou, ap tou pran l, li pran l, ou konprann, li fè, ou konprann, li pran l, li mete l, l ankadre l, li pran l, li lage l sou rezo sosyo a, ou tande l ap fè la une, ou konprann. Bagay konsa l ye. Ou konprann, ou konprann reyalite a e konsa l ye. Sa vle di Ayiti, Tout sa w ap di ki bon, tout sa w ap fè ki bon, w konprann? G9 se yon, se yon, keswa jan yo rele l la ki fonde, yo fè konnen ke y ap goumen kont ensekirite anndan peyi an, yo fè konnen ke yo anvi ke pou bagay yo chanje. Tande, Timoun yo retire sa lan tèt yo. Si lontan te gen gang nan peyi a, kounye a pa gen gang nan peyi a ankò. Men Ti Lapli banm di w, dènyèman la epa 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 Barbecue achte epa epa Barbecue achte 2 zam voye bay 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 gran bay gran ravin. Ou tande sa m di w frè? Bon tande sa m di w, si Ayiti te gen yon gwoup gang lontan, kounye a pa gen gwoup gang nan peyi a ankò. Depi moun nan ka kenbe, depi moun nan ka gen zam li, ka gen zam nan men w nan peyi a, ke nenpòt tip de moun ou te ye a, ke w te ke w te Jovenel Moïse, ke w te yon minis, ke w te yon minis jistis, Depi ou ka gen zam nan men w nan peyi sa son gang ou ye. Depi ou ka gen zam nan men w son gang. Gang ou ye paske ou pa panse bon pap fè peyi. Ou pa gen peyi kap konstwi. An palan de zam ti lapli, an palan de zam ti lapli, bagay ki pat janm konn fèt, ki pa tap janm, ou pat janm espere k te ka fèt, epa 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 Barbecue ba w kontak 2 de bon manch long, bon manch long ki rele manch long pou mete nan nan fòs zam ou nan gran ravin. Kisa? Barbecue, barbecue, 2 zam, 2 manch long, 2, 2, 2, 2 bouda w, m sesi sela. M se ba w kontak dènyèman pou w antre nan gran ravin ansanm avèk 2 manch long. Non e mwen ki ka bay moun kontak, moun pa ka banm kontak non frè. 2, 2, 2, 2, 2, 2 manch long ki antre, ki, ki achte mwa pase yo, m kwè semèn pase yo. Mwen ki ka bay kontak, moun pa ka bay kontak. Misye ta. E mwen t ka bay kontak menn, moun pa ka banm kontak e mwen t ka mwen bay kontak menn. E pa misye k te baw kontak la? E pa misye k te baw kontak pou achte 2 manch sa yo? Non, m pa achte 2 manch non gran ravin menn. M achte nenpòt 15 manch long wi menn. M pa achte 2 manch non gran ravin menn. Ou achte 15? E voye l ap voye moute monchè. E pa t 2 l te ye 15 li te ye? Ou wè moun nan e voye l ap voye moute. Tèt chaje. Tèt chaje. Non. Tèt chaje. Non, e jan enfòmasyon an vin jwenn mwen, ou konn bagay yo deja. Ou ta ban mwen, ta ban mwen nan tranble. Men ou konn bagay yo, m ap eseye wè si m te ka jwenn eleman de repons yo klè nan men w. Kòm ou di m e 15 epi ou ka bay kontak manch. E sa w fè konnen. Non, e mwen ki ka bay kontak manch mwen. Pa moun ka ban m kontak. Men moun nan fè m konnen misye ta pral achte yo, e swa kòb pa t rive yon bagay konsa, misye kite 2 yo 2 a 2 manch lan pou ou, 2 manch long epi l di li rele w, li di w, li di w, li di w. Si w moun di w sa, si w moun di w sa, di manti monchè, w konn ou konnen Babekyou ou pa gen pa gen pwoblèm achte 2 manch, ou pa gen pwoblèm kòb pou l achte 2 manch long, ou wè moun nan e voye l ap voye monte monchè. Moun nan gen dwa wè m antre, moun nan gen dwa wè m gen 2 zam. Li pa konn reyalite pandan se tan ou konprann Babekyou li gen dwa rele nan pale yon bagay ansanm avè m, li ka menm panse, li ka konn menm panse ou konprann pandan m gen 2 zam ki 2 zam ki vini an, li ka menm panse Babekyou t fè kontak la pou mwen. Dèske ou konprann li ka tande m ap pale a Babekyou, men li pa konn li pa konn li pa konn li pa konn rezon ou konprann demach 2 zam nan ou konprann. Ah ok. Ah ben ok. Ok. Pa gen pwoblèm la. Ou konnen enfòmatè a li menm e bay l ap bay. E bay la bay depi gon ti flit, ou konnen lage lap lage l. Wè. Men kontak la tou, m konn kontak la son bagay ki ret sekrè. Ou pa wè wal di Jonas mwen gen ta poze w kesyon sou li. Ah Jonas gen de kesyon ou konnen ou pa fò pa poze m monchè. M tou pa poze w li. Kiyès ki kontak la? Ou wè anpil moun toujou ap poze kòm kesyon. Pandan kontak la ret sekrè, pandan kontak la ret sekrè a tou menn. Si yon moun anprann, si moun anprann tou valè zam nou gen nan gran ravin ou konprann, èske ou konnen anprann lè a m potko byen a Babekyou non menn. Ou pa t konnen m te konn gen zam k ap antre 24 sou 24? Ou te konnen m te byen a Babekyou? Non, m pa non, m konnen Gran Ravin te gen, te Gran Ravin. Bon, e Gran Ravin ki ede vilaj goumen pou vilaj pran lokalite kote yo ye a kounye a. Se pat Gran Ravin, Anèl pa tap janm chèf nan vil Ayiti. Djaoul, wè kòman yo rache Djaoul? Jous Lazil? Anben, sa w fè sou tè a, sou tè a wè, men. Jous Lazil, y al manje misye. Depi w kwè lan touye, depi w kwè lan touye, men nou konn w ap konn, depi w gen zam ilegal lan men w konnen w se, ou konprann, ou ka touye nenpòt tip de moun, ou konprann, sou tè, ou konprann, e konsa w ap wè l wi menn. Konprann, w ap toujou viv li konsa wi papa. Sa vle di m toujou ap di w sa, m toujou ap di w sa mwen menm. Mwen menm m gon jan, jan m kanpe, jan m reyaji, wè mwen menm, wè mwen menm. Kòmsi anndan gran ravin m gon jan m ye menn. M pa gen kòmsi bagay pa. Tout sa m gen e pou moun. W ap wè konprann nèg mwen yo konprann m pa nan sere lajan pou yo e m pa dakò ap plenyen grangou devan m. Se sa k fè konprann ke pou nèg la konprann vire djòl zam li sou mwen depi l di l ap fè yon bagay menn m frape tèt mwen, m frape tèt mwen plizyè fwa mwen pa ka jwenn pou yo m ap toujou di yo degaje yo frè. Men si m te gen yon moun kòmsi t ap ban m èd, menm si m te gen yon moun ki t ap ban m èd chak mwa. Oubyen chak 15 jou, ou konprann, ban m ti manje, ou konprann, ban m ti bagay, ou konprann, ti mwayen, ti pou jere nèg yo, ou konprann, mèt yon 300 dola, yon 400, 500 dola pou chak grenn nèg sa pa gen nan pòch yo, gen bagay ou pa t ap janm tande k repete menn. Paske ou pa gen moun k ap panse pou ou, ben ou panse pou tèt ou menm. W ap degaje w pou sove po w. Men ban m di w, ban m di w, Ban m di w, dyaspora, dyaspora nan Gran Ravin, dyaspora m rete kwè gen moun ki kite Gran Ravin kèk tan. Èske yo pa janm panse pou yo ta fè yon komite, m pa konnen jan l ta ye, pou yo ta di, pou yo ta fè kèk, kòman, kantin popilè, bagay sa yo, pou moun Gran Ravin, èske nou bay posiblite pou jan de bagay sa yo ateri nan zòn nan nòmalman, si yo ateri avè yo avèk lajan, moun nan gen lajan nan men l pou l al met yon seri de kantin popilè pou nèg yo, omwen pou nèg yo ta fon poze yo enpe nan yo, si yo jwenn yon pla manje, byen petèt m rete kwè ke grangou, grangou te gen dwa fè yo manyen zam, men si yo jwenn pla manje a yo te ka poze. E mwen t pral fè yon grenn bagay la, e mwen t pral wè, e mwen t pral wè si m achte chodyè recho, Si ma mete yon 3 restoran kominotè pou moun yo manje nan Gran Ravin. Se ou k pral fè l men se pa moun. M achte yon kabrit met nan chak restoran. Ou pa gen èd, se ou k pral fè l nan moman. Mwen k pral fè l paske m ap fè grès kochon an kwit kochon an. Ou konprann si yo te ka vann li 50 goud la oblije yo vann li 40 goud pou yo ka jwenn ti kòb lwil la, ti kòb gaz la avèk ou konprann ti kòb epis la tou. Ou konprann jou y ap fè ti vyann nan pran ka fèl foure men nan fòm bay pou fè ti vyann nan e konsa m te toujou konn fèl map toujou fèl konsa men lè w mande ou mèt mande w mande ou pa ka jwenn Ok. Ou konprann nèg yo gen moun pa yo pou yo bay ou konprann yo pap ba ou sa pou w fè e pou w reziye w. Ok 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 tèt chaje. Gon bagay ki di w chak moun bwè nan blòk yo menn ou oblije w bwè nan blòk ou poze w lan ou menm. Kolòn ki bat slogan sa toujou ap bat anndan. Ok. Eslogan ki tap mache anpil Ayiti m pa konn si l toujou la. Ah eslogan sa fè nèg yo egoyis wi. Ah ou konn bagay la kòman ye deja tout moun gen kolòn yo menn. Menm anndan menm anndan menm anndan pouvwa ou konn menm anndan pouvwa ou konn moun yo gen kolòn yo menn. Si w pa gen marenn ou pa gen parenn ou pa ka manje ou pa ka jwenn yon ti djòb ou konn sa deja. Ou konn Ayiti a ki jan l ye deja menn tout moun gen moun pa yo degaje w pou sove po w frè. Ok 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 Ki pa chalè Moun kap di jojo vòlè sa Mèsi anpil frè pam Ou konprann Lè ou santi w santi w ta nan plas mwen lè w santi w ta alèz ou santi w ta alèz gade gade nou alèz mwen ye la nou Ou konprann Gade nou gade nou kay map viv hein M di mèsi Bondye m dòmi anba m pa nan dòmi an jòdan. E moun kap gad banm diw Jonas fò pa kritike pou sa non lè moun lè yon moun di lè yon moun diw sa e ri pou ri paske moun kap Moun kap diw vòlè a gentan dèyè deja li paka devan w non menn. E paske lap gad dèyè sak fèl ka wè w sak fèl ka wè w wi. Ou fin pale. Ou konprann si moun nan pa tap gad byen li pa tap ka wè w non menn. Paske w gentan devan deja wi. Ou konprann e paske w devan sak fè moun ka wè w menn. Nan vilaj de Dye si lè lapli ap tonbe si lapli an fè nwit lan m fè nwit lan kanpe. Ou konprann? Pa gen moun ki te konn la m pa konnen m pat konn wè yo. Ou konprann? Map dòmi an Jòdàn lè sa moun pat konn Jonas non. Ou konprann? M di mèsi Bondye, ou konprann, men kanmenm, kanmenm kote m ye, ou konprann, gras Bondye m la. Gon bagay ki di w menn, lè w gen, lè w gen lanmò menn, yo rele w mesye entèl wi frè, nenpòt moun ou mande, yo mande pou kay ou, y ap, vwazinay ap mennen l wi. Men lè w pa gen anyen lanmò, mèt ap mande pou ou nan zòn nan pa ka jwenn ou non frè. Ti lapli, ti lapli reponn kesyon sa deja, ti lapli di l nan Jenèf li pa gen anyen a Jenèf wi. E pa sa ti lapli? Wè m pa gen anyen a Jenèf monchè. Ti lapli nan Jenèf, ti lapli di l pa gen anyen a Jenèf, sa vle di moun k ap di ti lapli pa nan Jenèf yo, bon. se bòz li ye k ap voye moute sou entènèt la. Ou konprann? Ti Lapli di l pa gen anyen a G9. Ni onkenn nèg G9 pa se yo fè konnen nèg yo a kwak sa ou pa resevwa lòd sa. Nèg yo pa nève sou kesyon sa? Pase lè bagay la pran lari, nèg yo rele w, nèg yo di w lage, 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 lage. Nèg yo pa rele m yo di m lage. M te gentan di nèg yo konprann depi kòmsi leta pa pran responsablite m avèk ti jèn yo, e mwen de zak mwen viv, konprann, de zak mwen viv e jan m ap fè yon zak menm. Lè yo tande m fè yon zak pou yo pa rele m, pou yo pa di m anyen, m te gentan di yo sa, sa vle di ke pa gen moun ki te rele m sou kesyon anyen menm. Pa t gen moun.